mesye swadizan ki rele tèt li pasa pasa. E pasa pasa, nèg ki pa janm fè masisi. Timoun jodi a m fè yon eksperyans kote ke m ap gade yon moun e ki poko sur de seksyalite l. Veye pou yo pa rache dan w a pens. Gyèt manman nou. God have mercy upon us. Moun nan fin granmoun a un certain âge pou l pa kapab defini kiyès ke l ye. Pasa pasa, nèg ki pa janm fè masisi. Koupe l, tou mete l la. Seriously? Sa Miguel wi, gad on frap mesye. E bizarman, m di konsa, mon Dieu, à quoi il ressemble? Labou tankou lioness. Fò m di pasa pasa m anvi fè foto avè w. Pasa pasa mwen m di w m anvi fè videyo avè w. Depi w nan anal ou pèdi gason m. Gyèt manman nou drill. God have mercy upon us. Bonsoir tout moun, m espere ke nou anfòm, donk depi nou wè vizaj sa, li pa lòt ke Tati Miyou. Timoun jodi a m fè yon eksperyans kote ke m ap gade yon moun e ki poko sur de seksyalite l, de kiyès ke l ye, de ki moun ke l ye pandan m al nan yon entèvyou, se grav pou wè moun nan fin pase tout gè ke l pou l pase, moun nan fin granmoun a un certain âge pou l pa kapab defini kiyès ke l ye, pou l pa konn ki moun ke l ye. Jodi a m te gen 2 entèvyou, m te gen yon entèvyou avèk Matin Caraïbes, m panse nou tout wè li, epi m te gen yon lòt entèvyou ansanm avèk moun Canal Bleu yo. Donk, lè m sot nan entèvyou Matin Caraïbes lan, m te ale nan entèvyou avèk Canal Bleu. Kiyès timoun lè m rive, m wè ki chita anndan, kòmsi kote yo fè entèvyou ansanm avèk moun nan, sou panèl, ki ap echanje ansanm avèk animatè, animatris yo, kiyès nou te kapab panse? Kiyès daprè nou, nou panse ke m te kapab wè? Seriously? Mesye swadizan ki rele tèt li pasa pasa oubyen ki di l se pasa pasa, je ne sais pas. Epi bizarman, m di konsa, mon Dieu, à quoi il ressemble? Epi, timoun, m tèlman kòmsi pa vle rive nan yon nivo oubyen a un moment donné pou m diskrimine oubyen pou m stigmatize li, men franchman, lè m ap gade moun sa k ap pale kominote sa mal, lè m ap gade moun sa pasa pasa sa, m di, si nou menm kominote an, LGBT, sa l ap di kominote M nan, masisi, madivin, makomè, monkonpè sa, ta di n ap stigmatize, diskrimine, fè l santi ke l pa moun, malgre ke nou menm nou p ap janm ka fè menm jan ansanm avèk li, paske nou pa gen sa nan objektif nou, nan vizyon, nan misyon, nan chan daksyon nou. Nou se de moun ki respekte moun, ki travay ak moun e k ap goumen pou dwa moun respekte. Men si tout fwa ke nou ta di ke mesye sa, n ap pran stigmatize l, n ap pran diskrimine l, m pa menm kwè l t ap ban nou chans oubyen ban nou tan fè sa, li menm li t ap santi ke plas li pa la. Donk, a un moment donné, lè n fin fè entèvyou an, epi m di animatè, animatris yo ke m anvi fè yon foto avè l, m anvi fè yon videyo avè l mwen menm. M ap teste l, epi aprè, li di, non, m p ap fè videyo avè w, non, m p ap fè foto avè w, madam, madam, mwen di w m p ap fè foto avè w, madam, pa kole sere avè m, m di pa sa, pa sa, m anvi fè foto avè w. Pa sa, pa sa, mwen m di w m anvi fè videyo avè w. Malerezman, li pa fè foto an, li pa fè videyo an. Men, pa sa, pa sa. Èske ou gen yon pwoblèm mantal? Kisa k pase w? Ou sanble yon moun ki fistre, ou sanble yon moun petèt ki pran kou nan men kominote LGBT an. Ou sanble yon moun petèt ki te vyole oubyen ke yon moun ki fè pati de kominote LGBT an te vyole w. Ou sanble yon moun tou petèt ki te renmen yon moun nan kominote an, petèt ke moun sa a li menm pa t rive rantre nan yon relasyon ansanm avèk ou, depi lò ou vin rayi kominote sa a, depi lò ou pa vle wè masisi. Men qu'est-ce qu'il y a au final? Est-ce qu'il y a un problème? Mwen m toujou di sa, depi se yon moun ki pa vle wè masisi, madivin, ki pa vle wè trans, donk ki an kesyon, se yon moun ki an kesyonman de seksyalite l, se yon moun ki ap eseye poze tèt li kesyon, èske m atire pa gason, èske m atire pa fanm, kiyès mwen ye, èske m se fanm, èske m se gason? Paske tu sais quoi? Vrè gason an, bon gason an, moun ki rele moun ki konn oryantasyon l, idantite l vre an, ki di ke l se gason, k asime tèt li antanke gason, ki konnen l se gason, k afime tèt li antanke gason, oryantasyon seksyèl yon moun, idantite yon moun, seksyalite yon moun, jan yon moun, p ap ba l pwoblèm. paske l ap konnen ke li se yon gason sijan ki renmen fanm, k atire pa fanm. Donk, li p ap bay tèt li pwoblèm sa e li p ap bay moun nan kominote LGBTI tout pwoblèm sa. Eseye reflechi sou tèt ou. Eseye al wè yon psikològ ou fè yon rekapitilasyon de ou menm, konn kiyès ke w ye. Ok? Konn kiyès ke w ye. Paske m panse w bezwen sa. Pa sa, pa sa. Nan peyi m la cheri, moun omofob sa yo pa renye. Plè w! Bizou pou pa sa, pa sa. Pa sa, pa sa pliye di sa, men ti fo bag la. Oh, bèl fanm sa ki bay bag sa. Manzè pi fyè de sa l ye. Edikasyon w, sa w konstwi pi fò ki bag. Pase fò w fyè de ras ou, tras ou, plas ou, fyè de pozisyon w, fyè de koulè po w. Bag pa ka ba w valè, men ou ka bay tèt ou valè. Talè, talè, kidonk, talè, talè, kidonk, Pou sa moun yo fè m akoz m pa pran bag sa? Ou pa senpatize ansanm avèk nèg ki te pran imilyasyon an? Enben, sè a konn valè l, li konnen e pa bag ki valè l. Wè. E pa de moun ki pa jwe jwe an pou bay bag sa yo pa vre non. Chwa k ap bon an moun p ap mache dèyè l. Lè bagay la ap koupe pye li lè se yon move wout. Pastè pastoral pa nan daki. Wout ki vrè, wout ki vrè a li se yon wout soufrans men lè w rive tout moun.